Sa k ap fèt tout moun? Semèn pase a mwen te gen chans pou m te vizite Ensana, paske mwen tande yo gen yon bèl water park la. Kidonk, premye bagay mwen te fè, mwen te chache manje met nan vant mwen, epi apre sa, mwen te pran wout pou m t ale nan water park la. Men malerezman, mwen pa t fè videyo depi nan kòmansman pou lè mwen t ap rive nan water park la. Mwen te rive anviwon bò 1 è konsa, anndan te gentan plen moun, kidonk, e jan moun yo t ap vrèman amize yo anndan. Kidonk, nou ka wè la a kote ke pou timoun yo jwe, e nou te wè paran yo ki te vini ak timoun yo, ki t ap bay timoun yo plezi. Gen tout kalite jwèt dlo pou timoun yo anndan, e se pa kote timoun yo ap nwaye, timoun yo ka jwe. Men nou konnen kòm paran, y ap toujou bezwen siveyans. Kidonk, ou menm ki nan Ensana, m ta swete wikenn sa, ou mennen pitit ou al vizite water park la. E m te gen chans tou pou m t al mache, paske m pa t poukò m, te gen lòt moun avè m, te gen yon timoun avè m tou, kote misye t ale, misye t ap byen enjoy li nan dlo a. E anplis, te gen ti pisin tou anviwon 2 fit konsa pou timoun yo, kote yo ka naje, kote ke yo ka kanpe pou kò yo san ke yo pa bezwen èd moun. Se la nan gade pou nou wè nan anviwon ti jèn gason sa, li gen anviwon 9 an, 10 an, li t ap naje pou kò li, epi n ap gade kote ke tout granmoun ap pran plezi yo, y ap byen enjoy yo. Gade la, e se yon espas tou ki vrèman gran, kote anviwon, m panse anviwon anndan ka pran anviwon 4 a 500 moun. E n ap gade misye li menm ki t ap naje, ki t ap byen pran plezi li. Gade jan misye t ap vrèman enjoy dlo a. Pandansetan, nou ka wè lòt timoun la tou ki t ap pran plezi yo avèk paran yo, ki jan sa te vrèman bèl. Epi, apre yon ti tan, yo te vin soufle, kote ke tout moun te sipoze kite l. La, n ap gade, nou ka wè pisin sa yo te vid, paske te gen yon 15 minit break ki te sipoze pran, pandan ke mwen menm m te tou pwofite al fè yon ti videyo. Pandan ke m t ap fè ti videyo a, ap montre kòman anndan bèl, kijan la nou kap gade slide yo, kòman slide yo ye. Epi apre sa, n ap gade bèl ti pye palmis sa yo. La gon bon frechè, la gon bon ti van. Kidonk, nan moman sa, m te vrèman santi ke se te Ayiti mwen te ye. N ap gade anndan la tou, ke jan ke fanmi yo te vrèman, vrèman òganize yo. Epi apre sa, nou pral gade slide yo, men yo la, sa pral depan de koulè ke ou ladann nan. Kidonk, li vrèman fun. Pa kite timoun yo lakay avan ke fredi a rantre, mennen timoun yo al pran plezi yo la. Nou ka gade solèy la, kòman syèl la te ye. Tout moun panse ke l ta pral fè lapli, paske solèy la te vrèman, vrèman pike. Kidonk, m te pran yon ti solèy pou nou, e m pote yon ti bagay pou nou nan videyo sa. N ava enjoy solèy la avè mwen. Epi apre sa, m te vin pran liy kote ke m t ap pran mach la. Mach la anviwon 3 a 5 minit pou rive anlè a. Nou ka wè nou tout, ti mesye sa yo te devan m, yo te gentan gen balon yo nan men yo. Kidonk, depi w ap moute anlè a, ou tou bezwen balon w nan men w tou. Nou ka ap gade anba kijan moun yo vrèman òganize. Ti mesye sa yo, yo te vrèman pwograme, yo te devan mwen. Kidonk, nou ka ap gade slide yo la, sa pral depan de nan ki nivo ou te ye a. Mwen menm, m te gen chans se nan purple a mwen te ye, e m te tou al kanpe nan liy sa, paske m te genyen pou m te glise desann. Nou ka gade la, jan ke timoun yo t ap glise desann la. Kidonk, sa pral depan de nan slide ou ye a, se lè ou pral desann. E tou, se pa wotè timoun yo ke yo pran. Si wotè w, kote ou pral tonbe a, li pa fè wotè w, yo p ap kite w menm slide. Paske ou ka tonbe yon kote ou pa t sipoze tonbe, kidonk ou bwose dlo tou piti. Epi apre sa, mwen menm, m te nan purple a, m t ap tann misye fin jwenn sinyal pou l te ale, epi mwen menm pou m te ka vin kanpe la. Kidonk, misye ap tann sinyal pou li ale, epi mwen menm, m te kanpe nan do misye a. Piti sa te vini, m pa sonje si m te kite misye ale avan, men la, se mwen menm ki t ap glise desann la, ki t ap rele anmwey, ki t ap di tout vye mo. Kidonk, m te rive anba, gras a Dye, m te vrèman enjoy mwen, m te vrèman pran plezi mwen. M ap di w like e pataje la yon moun. Thank you for watching. Bye bye.